Papa w alkolik, ou alkolik tou. A di papa w dejwe nan tafya, ou vle dejwe nan tafya. Gade yon ti bonnonm mezanmi. Ou ap twòp pou mwen trè byento, ou ap twòp pou mwen. Pran kou, pran dènye kou, pran dènye, pran dènye. Li visye. Ah, waw! Fini, fini. Oyite, fini. Gade li. Sa pa pi devan kòk m konn bwè non men. Gade yon nèg ki fè si frè gwòg. E sa k pa. Gade yon koulè, gade yon koulè. Gade yon koulè, gade yon gwòg. M p ap ba w ankò. Ou konn nève baz, ban m, ban m. M p ap ba w. Ok, vini. Oyite. Jodi a, se jou pou n pral mande a. Pral mande a. Mande a? Wi! Gade, gade, gade. Gade, gade, gade. Pa fè m pale. Nou pral fè kòb. Lajan. Montre m kòman w ap fè ti figi w. Non, sa pa bon, sa pa bon. On lòt, on lòt, on lòt. Ok, ok. Gade, gade. Silvouplè, madanm, m gen yon kou, fè m kado. Разве можно сделать лучше? Bouke. Ou gentan bouke piti? M pa ka kouri ankò, m pa ka. Fòk ou kouri, vant ou twò gwo. Pa vant m gen la, m vant mwen twò gwo. Monchè, yo pran twòp sou mwen. Mwen menm gen lontan m pa mache, men sa fè kòm m fin mal rapid konsa wi. Fòk nou kouri, fòk nou kouri. M fin mal rapid konsa wi. Bon, solèy la ti jan cho. M ap pwofite, m pral wè Rebecca jodi a, paske ou konnen m pa al travay, m ap tou pwofite m al wè Rebecca jodi a. Mache ou vle mache konsa wi. A pa di sa. Ou konnen l te vin wè m, bay sa, li menm ki toujou rele m, e te repwoche m pou sa tou avan lè l te vin wè m nan. Epi m p ap rete tou. M ap sèlman rive wè li, epi m fè yon ti tan avè l, m tounen. Bon, ok sista. E w ap fè manje? M p ap fè manje, m pa wè ki dife non. Ebyen, lè m vini n a fè manje, oubyen n a achte yon pizza nou manje. N a achte pizza pito. N ale nou pito. N ale, m pa ka ret nan solèy la. Ale. Разве можно сделать лучше? Mesye, kòman nèg ye, monchè? Sa fè lontan nèg pa wè. E kòman w pase vi w, kòman fanmi an ye? Mwen maten an se yon lòt dimansyon kote mwen w debake kòm yon bon depite, sa ki vle menm? Ah, ou konnen nèg la, nèg poze, yè te anivèsè mwen, jodi a m t al legliz, epi m te di ban m tou rive wè w, mwen gen kèk jou m pa wè w, fò ti pale. Ah bon, ebyen monchè, m swete w bòn fèt epi mwen swete w tout sa ki bon yo. Donk, e m byen kontan tou se anivèsè w, ou te ale legliz. E pèmèt mwen di w tou, alò, e gen anpil moun ki pa jwenn okazyon sa a e pou fete yon nouvo prentan. Lè se ou menm ki gen privilèj sa a, sa mande pou di God lan mèsi. Epi jan w sot fè l lan, w ale legliz paske ou konn konbyen w genyen men w pa konn konbyen w rete. Donk sa se byen. E an pasan m pa t menm konnen si w t ap pase wè m. Men w konnen. E m toujou la, m ap bat bèk mwen epi m toujou gen bwason pou tout zanmi m yo. Donk m panse n ap byen pase la. Konnen nou byen twò lontan menm. M pa te ka pa pase wè w. An palan de sa menm, èske w sonje moman nou konn ap pase, nou t ap manje ansanm, sonje moman nou konn di yo? Èske n ap jwenn moman sa yo ankò? Bon, m kapab di tan ale, tan pa tounen. E wi mwen sonje tout moman sa yo kote nou te konn ap jwe mab ansanm, nou te konn ap jwe foutbòl. Dèfwa nou nan kont tou. Men sa pa enpeche nou stil amitye a kontinye. Fò di sa tou, m te pi fò ke ou wi. E bon, si w pran merit la m ba ou l, men m ta plis prefere se moun ki te konn wè nou k ta pou di kiyès ki te pi fò. E an pasan, nou zanmi lontan. E m toujou ap di zanmi m yo sa tou, ou se youn nan meyè zanmi mwen genyen. E detan mwen pa janm wè w lo, se kisa w regle an tèm de aktivite paske pou pwogrè, m kapab di w fè pwogrè, paske alepòk nou te zanmi ou pa t gen tout cheve sa nan tèt ou. Sa se premye pwogrè mwen fè. Epi mwen nèg se, m kapab di nèg vrèman fen. Sa w regle menm an tèm de aktivite? Enben ou konnen, nou la n ap travay men. Ok. N ap travay, yo travay, ou konnen nou fè, nou pa gen yon travay fiks nou fè. Sa n jwenn nou fè l. Sof ke nou pa pran afè moun sèlman. Non, m panse se byen paske e m kwè gen yon gran savan ki di konsa pa gen travay ki minab. E m kwè se Max Hugo je crois. Pa gen pyès travay ki minab. Men se moun ki pral fè w konprann sa w ap fè an petèt li pa sanble w. Men depi w travay pou pote e kòman m te ka di sa le pain quotidien nan mezon an e li byen. Men m sonje gon epòk ou te di m ou te gen yon e yon antrepriz ke ou te gen pou te ouvri m pa konnen si. Sa pa ti pitit Fayou a mesye. E ti cheri, ti pitit vin ba lo silvouplè. Kòman w ye? Byen, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Non pa m se Jerry. Non pa m se Naïka. Ok. E pa ti pitit, e pa ti dam Fayou a? Wi. Ou rekonèt papa l? Wi, m rekonèt papa l paske se bon zanmi m ke l ye. Souvan nou bouke pale ansanm. So, ki kote ou rete la? M rete anba lòt. Anba lakay la ou rete? Ok. Men m panse sa p ap pwoblèm si toutfwa ou ta fè foto ansanm avè m? Wi, pa gen pwoblèm non. E ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok, dakò? Mèsi. Dakò. Kèt mesye. Jan Fayou se bon patnè, bon blòdè mesye. Ti Fayou nan eta sa mesye. E Fayou sa ap byen viv, l ap byen viv, Fayou ap byen viv li menm. Kèt mesye. Waw kè m ap sote anpil paske m pa wè mari m, mari m soti, bon m fè manje, manje bebe manje m pa wè l, m pa konnen si se nan vagabon mari m ale, men m fin penyen m al nan salon, m penyen m chita m ap tann mari m la, sof ke m pa wè l, m pa konn sa k pase, men m rete kwè m fidèl avèk mari m, m pa kwè mari m te k ap twonpe m avèk lòt fi paske m sensè ansanm avè l. So m ap tann li vini pou m konn sa k pase, chita manman. M ap tann li vini pou m konn sa k pase, pou m konnen ki pwoblèm ki pase paske m rele la m pa ka jwenn li. So m ap swiv pou m wè. Ahora. Alo? Bonjou Klo, e kòman w pase jou yo, kòman aktivite yo ye? Egzakteman, mwen gentan wè vwa, se vwa e Ti Klo, ou konnen se zanmi m ou ye, mwen konn vwa ase byen. M kapab di w aktyèlman la mwen nan baz lan, m avèk yon zanmi m e li ta enpòtan wi pou w ta rejwenn nou paske nou gen anpil bagay pou nou pale e nou gen bwason pou nou bwè osi. Ou konnen, dèfwa nou pa bwè twòp bwason non, men nou degaje nou ase byen, ou konprann, nou kole ti gwòg nou. Pa gen pwoblèm zanmi m, rejwenn mwen nan baz la kounya, rejwenn mwen. Dakò zanmi m, dakò. Jan Fayou se bon patnè m, bon blòdè m mesye, gad eta ti pitit li a mezanmi hein, Fayou epi Fayou gen bagay nan menl mezanmi pou pitit li a nan eta sa mesye, waw mesye, ah waw waw sa pa pote m byen menm ditou non menn, so m konn sa map fè wi, fòm jwenn misye kanmenm, menm ke m fè 10 ap travay men fòm jwenn misye pou m kapab esplike misye nan eta m wè ti pitit li a la. Wi cheri, sa m t ap di w lan. Donk, èske se pa yon prejije moun yo genyen pa rapò de cheve w? E m panse an swa se pa cheve an pou yo wè, se ou menm pou yo wè. Gen moun ki pral jije w pa rapò de cheve an. Ò, andeyò de cheve a, gen yon pèsonaj ke yo pa konnen ki se Adoni. Mwen menm, pa rapò ou se zanmi m, mwen konn kiyès ou ye. Men moun k ap jije w de cheve an, yo pa konn kiyès ki Cheni a. Pou mwen menm, m panse se yon prejije li ye. E se yon, m kapab di yo souzestime moun nan pa rapò de cheve. Pou mwen menm se trè movè. Egzakteman, mwen menm, cheve a e mwen menm ki fè l e mwen k konn poukisa m fè l e renmen m renmen l ki fè m fè l. M pa fokis sou sa moun ap di. Ok. E sa k pou fè w reyalize rèv ou, ou fokis sou sa w ap fè epi w pa fokis sou sa moun ap di w, w konprann? Ok, ok, ok. Se sa k fè w reyalize rèv ou. Men sa pa janm rive w pa rapò de sa moun ap di, ou gen lide koupe cheve a? Non. Si m gen lide koupe cheve a, si m gen yon rèv, yon moun gen dwa ap di, ap pale m de rèv mwen, k ap di l pa bon, pandansetan e rèv mwen li ye. M oblije fè bak m kite sa, m kite l pou sa. Kounya la, e mwen k ap konnen si l ap bon pou mwen ak si l pa bon. Ah, se trè enpòtan. Sa w di a se byen, vwala. Ok, donk. Wi, se byen, se byen. Aprè sa, di m non. Aprè sa, di m non. Sa k pase? Bon, nou la e n ap vanse, ou konnen. M gen afè fim ke m ap travay sou li. Mwen gen afè mizik anplis. E non plis m ap travay sou yo, donk. Gad Son Love mesye, gad Son Love ap byen pase. Sa k ap fèt Son Love? Oh! Zanmi m. Sa se zanmi m nan Adoni. Ok, men bon, m ka. Wi, ou fò ti avanse li. Sa k ap fèt Son Love? Ebyen Klo nou la, nou anfòm. Kòman sa ye menm? M pa trè byen gras a Dye, ou konnen. N ap goumen. Ok. N ap batay avèk lavi, ou konnen tout bagay deja. Ok, kòman m kapab di w nou gen bwason la, byen ke pa t ko gen yon vè pou ou, men m panse m ka mete. Eskize mwen Peterson, m pral ale, ou konnen m gen aktivite m pral regle, m pral ale, m ap kite w ap fin pale a zanmi an. Ebyen ok, pa gen pwoblèm Adoni, alò avan menm ou ale, m te toujou konn pale w de lòt zanmi m nan, se Klo, en. Adoni se Klo. Ok, m se Adoni. N ap pale. Ok, pa gen pwoblèm, m kontan. Yon pwochèn fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Ebyen Klo, misye ale, mwen m panse w ka pran mwen. Mwen ofri bwason, bon. M di w pa bwè, petèt m pa konn rezon an, men. Non, pa bezwen enkyete w. Ou konnen, depi m bonè konsa m pa ka bwè bwason, sitou bwason alkolize. Ah, ok, ok. Li pa bon pou mwen menm. Ok. Men, Son Love, avan yè, lè m te wè w la, ou t ap pale m de mennaj ou an, nou pa t fin pale. Kiyès sa ye menm? Bon, m kapab di w mennaj la la, e byen ke nou pa gen tan pou nou pale vrèman akòz de. Pa ka bon ankò non. Pa fini tout. E kot papa w pran? Kot papa w, kot papa w pran? E kanpe la. Ou wè sa m wè a? Madam sa, li pa fouti pa gen kòb sou li. Madam sa, li pa fouti di. E ti bèl tou wi. Bon, gad yon dam, li sanble yon prensès. E fè figi w fennen, fennen, fennen pou w mande l lajan. Kòb sa a klè, klè. Gade kòman nou pral fè jodi a. Gade kòman nou pral, gade non. Waw! Kòb la fèt klè. Gon jan mache. Ah, ou gentan kapte mach li? E pa konsa l mache monchè. Gade, gade, gade. De, twa. Nou pral mande. Fè figi w fennen pou pran kòb la. Pou n fè lajan. Al kote l? Wi, w al kote l. Travay li, osi mwen menm ou konnen mwen gen afè pa m tou m ap regle, sitou bagay sinema e mizik lan. Men, m ka moutre w li paske mwen genyen l sou telefòn mwen. Ban m moutre w mennaj la. Men. Yeah. Son Love, man. Ou gen bèl fanm nan men w wi, man. Epi, ou gen bèl fanm sa Son Love, man, ou pa kreye tan pou li. Se pa tan m pa kreye pou li, e sa ke m di w, menm li menm tou li pa wè mwen, paske se akòz de travay lan ki koz li bèl. Sinema enpòtan men relasyon enpòtan tou. Se gen anpil relasyon kraze nan sans sa. Flo, mwen konprann sa w di m nan e m ap di w mèsi osi paske ou pa premye moun ki di m sa, men m kapab se de konsèy. Reyinyon, nan repetisyon, nou pa gen tan. Men m panse depi jodi an menm, m ap petèt chèche yon jan pou nou ka wè pi fasil, pi souvan, padon, epi pou nou ka rankontre, pou nou ka pale, paske moun nan li gen bezwen atansyon, li gen bezwen tan. Nòmal, e m ap fè sa. Nòmal, paske relasyon an vre, tout sa konte. Tout sa konte. Wi, li konte. Apa de sa, Flo, di m non, kòman w kite papa w e timoun yo, epi kòman aktivite yo ye? Tout moun anfòm, wi, papa m anfòm, timoun yo anfòm. Bon, maten an, y al lekòl. Maten tout timoun y al lekòl, papa m anfòm tou. Epi, m te santi m te sèl lakay la, epi m te di, a, te m fò pran lari an. Erezman, pandan m pran lari an tou, m tou rankontre w, m byen kontan. E m p ap ka twò rete non, Son Love. M p ap twò rete, m ap oblije ale. Ou gen nimewo telefòn mwen kounya, m kwè kounya w ap rele m, n ap pale pi souvan. Wi, m ap rele w, men Flo, m kapab di se yon bòn nouvèl tou, timoun yo al lekòl. M ap rele w, Flo, m ap rele w. Men, m kontan wè w, Son Love. Pa gen pwoblèm, zanmi pa m, ok frè m. Petèt se pou w misye zanmi m. Si misye ka ban m tout konsèy sa yo, pou l di m fè yon jan pou m kreye tan pou mennaj mwen, paske li gen bezwen sa. Sa se bon zanmi m, paske m gen lòt zanmi m nan, li pa janm di m sa. M renmen sa, m apresye sa, e m panse m ap fè yon jan vrèman vre pou m kreye yon tan pou mennaj lan, paske san sa, li gen dwa vin twò ta pou mwen lè m ta vle kreye tan. M ap jere sa kanmenm. M byen kontan. Ok. Wè la? Oite, oite. Oite, kòb la fèt! E, O, I, T. Kòb la fèt. Al mande l, al mande l. Kache, kache. Bonswa bèl madam. A kisa m ka ede w ti mesye? Silvouplè bèl madam, yon bagay m t ap mande. Sa m ye la? Silvouplè bèl madam, depi maten m poko manje, silvouplè ou ka fè m kado 25 goud m achte yon bagay m manje? Piti sa kapab mande wi. Kolangyèt, kòb la fèt gade. Mwen tann li la. Kolangyèt. Bon sa w ap di la, lè sa w nan lari kot manman w? M pa gen manman, e nan lari a m ye wi bèl madam, silvouplè. Oh wow. Bondye a remèt ou sa bèl madam. M pa konn mache ak kòb la non men m panse m gade l. Oh. Sa sa bay kanmenm? Bèl madam mèsi anpil bèl madam. Bèl madam Bondye va remèt ou sa. Mèsi wi. Men fò l lakay ou pa rete nan lari a. Wi nou pral lakay nou. Jenn timoun konsa. Lè sa se timoun ki pou ta lekòl, e pa timoun ki pou ta nan lari a lè sa ap mande menn. Leta ayisyen pa fè travay yo menn. Waw! Timoun konsa e lè sa pou l te chita lakay li, ap jwe lakay li, ap etidye, ap fè leson. Sa n ap fè la? Gade moun pral lakay li. M te pwomèt ou ke m t ap ba w sipriz wi, m ta prale vre. Jodi a m pral, jodi a m pral travay, donk m te tou pwofite m di bon. Ok, ou ta pral lakay la? Wi, e sa m pral fè. M ta pral di, m di konsa bon, e kòm m pral travay jodi a, Joël te ban m yon sipriz, ban m pwofite m bay Joël yon sipriz. E m pa t gen tan pou m te rele w, m te di w, m te di w m ta prale. M te rive ba w sipriz la konsa. Men ou ban m nan. Sa w ap fè la menm? Sa w chita fè la? Sòti m sot vin sòti wi. Sa pa sanble se sa n ap mache. Kòman sa ye menm? Sa, kòman aktivite yo ye menm? Tout bagay anfòm la sa. Ou pa t gentan rele m aprè pou te di m. M pa t gen kat. Sa k pase? Entènèt mwen te fini. Se sa k fè m pa t rele w madanm. Ou konnen m t ap rele w. Mwen m ap tann apèl ou, bagay sa yo, epi. Mwen menm tou. Mwen menm tou m t ap tann apèl ou. Pou m te kontakte w. Paske w ap rele m nan apèl nòmal. Paske m pa t gen entènèt. Se sa k fè m pa t tann apèl ou. E. M te panse rele w vre. M te panse rele w men mwen konnen se ou menm ki te di m ou t ap rele m, men a menm jis m jis ap tann m di bon fò Joane rele m pou di m li rive. Aprè sa, sa vin tou ta kote m abite ankò, dòmi pran m, bagay sa yo. Ok, ok, dakò. Sa regle. Wi, m konnen jan m poze. Ou bèl wi. Mèsi. Bon ti repo jodi a. Ti a m pwofite poze, Epi w ap fè yon ti mache. Mache m ap mache la tou wi. M di ban m fon poze la, ou konprann. Enben, sa vle di la gen, ou tou gate m sipriz la wi. E vre. Bon, se lakay. Nenpòt lè ou ka toujou al lakay mwen. E lakay m sipriz la p ap menm ankò. Non, ou ka toujou ale. Ou ka toujou al lakay mwen. Li pa bon. Ba. Sa w ap fè la menm? M te kwè w pa konn nan zòn sa yo. Men ak ti mennaj ou gen la w al lakay li. Ki mennaj sa pitit? Men ou pa konn nan zòn sa yo. M pa nan bèt sa yo ankò. Sa wi ti chè. E ke gason kounya depi yo wè w, yo wè w byen anfòm, yo renmen w, konprann. Aprè de twa tan ou ansanm avè yo, yo ba w yon pitit ki al mache konsa. Chaje bagay yo pa fasil menm non. E travay la menm kòman pou jere? Kòman sa ye? Bon m plis fokis sou travay mwen kounya poutèt lè w gentan jwenn yon travay pou rejwenn li ankò l pa fasil. M plis fokis sou travay mwen ke lòt bagay yo. Ok. Bon, kòm m jwenn avè w nan wout, m p ap rete non. Brother! Oh, frè m. Acho. Ou konnen, poze, poze. Ah, non pa m se Jerry. Ah, non m se Wandjè. Ok, man. So, ou konnen gon patnè m ki rele. Wow. Se yon ankò, man. Fayou, man. Ya, Fayou, brother. Nan zòn nan, paske m gen 5 jou m ap chache misye, man. M pa ka retwouve l, brother. Konnen pase m ap pase nan zòn nan la, m pa raple m de misye non, man. Mwen konnen, dèfwa m baze m nan yon baz pi ba la, men jodi a m pa pase pou baz la non. Ok, man. Petèt misye ka pase anba men m. Paske ou ka desann anba men m, m rakonte nèg baz ou pou wè si ou pa ta jwenn misye. Oh, byen, ok, brother, pa gen pwoblèm zanmi. Ya, ya. Ok, tande, man. Ya. Se nèg nan zòn nan menm, si pa ka gen kontwòl ou vle di pa ka konnen. So, m ap vini pou l lakay la jodi a. M prale paske m prale pou m prale pou l vini pou m. Ou pa fache ankò? Ok, dakò. Ebyen yon lòt fwa ankò, w ap vin lakay la, n ap pral pase pran bebe, epi n ap rewè ankò. M espere sa kanmenm.